Pa pale non. Bonjou moun Brezil, bonjou moun Chili, maten an la pandan n ap sot legliz, epi nou twouve l nesesè pou nou vin pale moun yo enpe de vòl ki sot fè maten an, vòl Sirinam, Ayiti, Sirinam. E kòman vòl sa te ye? E se yon vòl ki òganize pa yon ekip nou ki deja Sirinam, ki pran 80 moun. E n ap poste videyo kote vòl sa ap fèt. E tout nou tou ap fè yon ti rapèl kòman sa ye anndan ekip nou an. Nou di l deja, atansyon nou avèk moun ki pral ba nou fo dat. Nan moman an, li pa lòt ke Sirinam ki pi an favorit pou Ayisyen ki Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn. Nou ba w detay deja kòman vòl Sirinam nan òganize e nou disponib pou nou kapab reponn ak tout kesyon ou genyen, tout kesyon de vòl Sirinam. E lòt kote ankò, n ap fè yon pase men pou kesyon Beliz. E n ap di w apati de mwa septanm, gen vòl dirèk de Sendomeng a Beliz. Ou pa bezwen fè tèt ou kase pou kesyon viza tranzit Kolonbi ankò, e tire sa nan tèt ou pou Sendomeng. Nou genyen kontwòl e rechèch ke n fè, gen avyon ki kapab pran w de Sendomeng, fè tranzit Salvadò, Salvadò pou antre Beliz san oken difikilte. Kijan sa ye? Nan pwochèn videyo n ap ba w tout detay kòman ou kapab achte biyè w pou w ale Beliz san moun, achte biyè w pou w ale Sirinam san moun. Rete branche, pataje videyo avèk zanmi w pou n kapab jwenn tout dènye aktyalite sou vòl Ayiti-Sirinam, Ayiti-Beliz, Sendomeng-Beliz.